Ey, Bondye beni w, kòman nou ye? Mwen vin di w, èske w prepare? Èske jan w wè tan an, èske w panse tan an l ap vin pi bon oubyen l ap vin pi difisil? Okontrè, tan an ap vin pi di. Èske w prepare pou w resevwa sa ki pral vini yo? Èske w prepare pou w resevwa flo ki genyen ki pral pase a? Èske w santi w an mezi pou w resevwa siklòn, katastwòf ki gen pou pase a? Èske w sonje kowona t ap souke mond lan e grand pisans yo te oblije met jenou atè? Gran savan yo te oblije mete jenou yo atè. E lasyans ki t ap etidye te rive yon moman, li te anvi fayi. Èske w konnen ti sa w ap gade yo se jwèt yo ye? Èske w konnen lalin nan gen pou l pa bay limyè ankò? Èske w konnen solèy la li gen pou l kanpe pou l pa bay limyè? Èske w konnen tout rivyè yo gen pou yo tounen san? E si toutfwa Bondye ta di l fè yon 5 minit, li koupe lè w ap espire a, kisa w ap fè? E si toutfwa ke tè a ta di l ap fè 15, 20 minit l ap souke, èske w ap ka reziste pou kenbe soukous la? E ki bò w kanpe? Èske tè sa a Bondye kreye a, èske ou konn kòman l kreye l? Men ou sou tè a, ou fè sa w vle. Ou pa respekte moun, ou di moun sa w vle ak bouch ou. Ou joure moun jan w vle. Ou pale moun mal jan w vle. Ou touye frè w, ou touye sè w avèk lang ou. Men ou pa gen respè pou oken, oken moun. Ou pa respekte ni pi gran, ni pi piti. Men èske w santi si w rete nan sistèm sa a, e pòt la ta frape, èske ou santi kay la li an mezi pou l resevwa yon vizitè? Men èske w konn kiyès k ap antre nan kay la? E si toutfwa ke twonpèt la ta sone, èske w santi w an mezi, apre mò yo fin resisite, èske zòrèy ou ap youn nan zòrèy moun ki pral tande son twonpèt yo? Èske ou panse ke anlèvman k ap fèt la, se pou tout moun l ap fèt? Wi. Tout moun ap tande l. E tout moun ap wè l. Men tout moun p ap ka patisipe. E tout je ap gade l. Men tout je p ap ka antre. Paske, vini Jezi Kris ap vini an, se menm jan avèk yon manje k ap prepare, ki gen bon sèl, li gen bon epis, epi l byen santi bon. Men, se pa tout moun k ap gen posiblite pou manje ladan l. W ap pran sant li, li santi bon. E w ap anvi manje l, men w p ap ka manje l. Paske l p ap fèt pou tout moun. Tout moun ki konnen lavi w pa kòrèk, aranje lavi w. Tout moun ki konnen ou pa dwat nan de seri de bagay, chache mete w kòrèk. Paske nou chak ki sou tè a, nou konn konbyen nou rete. Nou konn konbyen nou genyen, eskize, men n pa konn konbyen n rete. Nou konn kilè n te vini, men n pa konn kilè nou prale. Nou konn tout sa nou fè, men nou pa konn kisa nou pral fè demen. Paske yon sèl moun ki gen kontwòl la, li rele Letènèl dèzame. Paske se li menm ki achitèk la. Se li k kreye tout bagay. E tout bagay te kòmanse yon jou, men gen yon jou pou tout bagay pran fen. Sa vle di si tout fwa ke ou menm, ou poko prepare w, m ta swete ke chanje lavi w, met Bondye nan lavi w, paske bagay yo pap dous demen si Dye ve. Se te frè w. Ke Bondye beni w.